So, bonjou, bonjou, tout fan mwen yo, bonjou, bonswa, sa pral depann nan kilè ke n ap gade videyo sa. Donk, jodi an la m vin montre nou kòman pou nou kapab plen tèt sokalo yo, oubyen kòman pou nou plen tèt bòdi yo. Donk, lè nou fin mete sokalo a, nan videyo yè a m te montre nou kòman pou nou koupe sokalo, kòman pou nou mete sokalo. Donk, lè nou fin mete sokalo a kounye a, n ap bezwen plen tèt sokalo yo, kote nou wè espas vid sa yo, n ap bezwen pou n plen yo, pou n pa kite yo avid. Donk, nou kapab plen yo avèk pen gato, konsa tou, nou kapab plen yo avèk siman blan. Men mwen menm, m toujou plen yo avèk siman blan. Men konsa tou, ou ka plen yo a pen gato. Ou fin fè siman blan, ou mennen la, ou gen yon gòm nan men w, epi w ale konsa, avèk lam nan, avèk lam nan, ou plen tèt sokalo yo byen plen. Ann swiv avè m. Ok. Ok. Avèk lam nan konsa la, w ap travay. Ou mete siman blan nan tout ti kou ki sou tèt sokalo yo, oubyen ki sou tèt bòdi yo. Ok. Ok, n ap vanse pou pi devan. Se konsa w fè pou tout sokalo yo nèt, tout tèt sokalo yo. Ou dwe mete siman blan pou travay la kab rete pi bèl e pou kapab satisfè kliyan w ap travay pou li a. Kliyan sa li menm l ap toujou prè pou l rele w. Lè li gen yon lòt travay, l ap toujou prè pou l rele w paske travay la ap soti trè byen. E talè m pral montre nou, lè n fin mete siman blan, kisa pou n fè aprè. M ap montre nou talè. Ok. Ok, la m fini. La m fin mete siman blan sou tèt sokalo. Nou pral wè kisa m pral fè byen rapid. W ap bezwen yon bokit ki gen dlo ladan l avèk yon eponj. Epi w vini kote w t ap mete siman blan an. Vini kote w t ap mete siman blan an, w ale konsa. Avèk eponj lan. Avèk eponj lan ki nan men w lan, ou vini w bay li konsa. Tout tan w ap pase eponj lan, w ap bezwen bokit ki gen dlo a pou w remouye eponj lan ankò. W ale konsa. Ok. W ale konsa. Ok. Ok. Ok, m ap vanse pou pi devan. Ok, kounye a la, mwen fini. Aprè sa, n ap bezwen yon lòt bagay yo rele estopa. M pral chache estopa pou m ka montre nou. Ok. Ok, lè n fini, n ap bezwen sa, yo rele sa estopa. M pa konn kòman yo rele l an kreyòl. An espanyòl, yo rele l estopa. Kounye a, w ap kite sa chèch, ou pa prale tousuit, w ap kite yon 10 minit oubyen yon 15 minit pase. 10 oubyen 15 minit, ou kite sa fin chèch, jan w wè isit la chèch atè a la, jan w wè sa seramik atè a chèch, w ap kite sou kote yo chèch konsa, menm jan, epi lè l fin chèch, w ap pase estopa, konsa. Lè l fin chèch, n ap gade kote k blanch sa yo la, lè l fin chèch, m ap pase estopa konsa. Ok. Ok, lè l fin chèch byen chèch, m pase estopa, m pase estop mwen, byen pase. Ok. Epi lè m fin pase estopa, depi l fin chèch, m pase estop mwen. Lè m fini, ti pousyè ki ret atè a, m pral bezwen on bale, epi pou m bale, m bale l, epi m voye l jete. Sa vle di, mèt travay la, travay fini, mwen fin travay, remèt mwen lajan an. So, mwen remèsye chacun de nou ki t ap gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou nou. Si w renmen travay la, kòmante, pataje, like, e pataje videyo avèk tout zanmi w, tout fanmi w, lage l nan tout gwoup WhatsApp ou genyen pou ka pèmèt chanèl la rive monetize. Mwen renmen w anpil. Se zanmi pa w, Yvon, se yon plezi pou m te avè n. N ap rankontre nan yon pwochèn videyo. Mwen ankouraje chak jèn parèy mwen. Donk aprann yon metye k ap itil ou pou demen si Dye vle. Tout moun ki gen pwofesyon, e kòman yo di sa, e baton w gen nan men w se avèk li ou pare kou. Donk lè w aprann yon metye, donk sa ap itil ou demen pou w kapab konbat avèk sitiyasyon lavi. Donk aprann yon bagay e nan vi sa, menm si l pa sèvi w pou jodi, l ap sèvi w pou demen. Kanbyen menm, silvouplè zanmi m yo, pa neglije aprann yon metye, aprann yon metye, m ap repete l ankò, aprann yon metye. Donk, a chak fwa w aprann yon metye, li trè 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 enpòtan nan lavi w, e si l pa sèvi w jodi, l ap sèvi w demen. Aprann yon metye, sa ap pèmèt ke nou rete fèm, rete jèn. Donk lè w aprann metye ou pa tèlman twò soufri. Si w renmen travay sa, fè n kado yon abòne, yon kòmantè, epi like videyo an, pataje l ak kèk zanmi w. Mèsi.